Men bagay malè a. Ou poko ka fè sa ou menm. Incoming request. Ok. Sya! Ah, nèg yo. Kòm si mwen ap monte la, tann wè. M gentan pran sa. Bon, mezanmi bonswa, kòman nou ye? Oh, oh manti, Naël live? Non, menm si Naël live men m ap pale. M te di tag Naël mwen menm. M te di tag Naël mwen paske mwen menm m ap pale pawòl yo san filtè. M te di ke m ap e. Yeah, tag Naël mwen. Tag Naël. Ok. Non, Naël pa live. Men sou paj Naël lan la. Ok. Ou wè kòmantè yo, poze l kesyon yo pou mwen. Bon, e m ap bay ti opinyon mwen sou, bon, Naël, m pale avèk Naël. Kòman w ye, Nathalie? E Evelyne, kòman w ye? E Massillon, kòman w ye? So, mwen menm, m toujou la pou laverite. Il faut que la vérité pale. E, wi, demen a 7 è, e Fednel ap lage epizòd lan la, demen pou nou branche. N ap fè menm ti bagay la ankò, menm ti bagay la, menm ti bagay la ankò. Pa gen lòt ke kounya la, ki se les conséquences du mensonge. Se feyton moman an, pa gen manti lan sa. Èske n tande m trè byen? Mezanmi, sou ki paj m ap fè live sa la? Fè m konnen si n tande m trè byen. Yeah. Èske n tande m trè byen? Fè m konnen. Ok, Nathalie. Talè, ban mwen nan ki paj m ap fè. Ok, nan Ralph Show. Ok. Bon, e jodi an la m tonbe sou yon live Naël ap fè. E l ap pale de sa k ap pase nan HMI la. Kòman ke moun yo ap takinen li, kòman moun yo ap pale de li, fanatik k ap tire toya, bagay sa yo. Mwen menm m te toujou di nou sa, lontan, lontan, n ap gade feyton, se te aktris ap batay avèk aktris, moun ap pale de moun ki konn koz moun yo fè views, se konsa n te konn mennen biznis feyton an. So, lè m te vini, lè m fèt vin la, te gen anpil moun ki t ap pale mal, te gen anpil moun ki t ap kòmanse voye monte akoz de travay yo di ke m ap fè a, ke se mwen k ap mete divizyon e ke l pa bon. Jodi an la, se avèk anpil plezi m wè gen anpil moun ki vin nan inbox mwen, ki ap felisite m de travay m ap fè a. Se pou moutre nou, lè yon bagay ap fèt li pozitif, o kòmansman l ka difisil paske nou pa abitye avè l. But de tanzantan nou kòmanse wè sa m ap di yo, nou kòmanse pran konsyans de yo. Nan moman sa la, Fednaelle sòti yon feyton ki antre yon pakèt bann lòt moun. Feyton Fednaelle la li kraze a bagay e Westerlie ta fè ak rele actrice de l'année a. Li antre feyton sa tankou fo kòb. On moun pap bay tèt nou, nou pap bay tèt nou manti, feyton sa l te baze sou Fednaelle, lavi Fednaelle. Se te yon feyton fawouch li te ye. Se yon feyton kote ke yo te mete Jenny kanpe anfas Fednaelle. Lè sa Fednaelle potko gen ankenn pwojè li te lage sou YouTube. Lè ke kounye an la Fednaelle lage feyton an, gen pwomosyon k ap fèt, fanatik yo kanpe dandi, Fednaelle antre tout medam sa yo tankou fo kòb. Nou p ap bay tèt nou manti, bagay yo la sou entènèt lan nou wè yo. Pandan seyans Actrice de l'année an t ap pase, mwen menm, m te wè Naëlle ki t ap fawouch, ki te jwe wòl Fednaelle la, byen ke Naëlle li menm, gen dwa se li yo chwazi pou l jwe wòl la, li gen dwa pa t gen pwoblèm avèk moun, nenpòt moun ka chwazi jwe yon wòl. Bon, nou konn fanatik yo, Depi yon moun kanpe anfas Fednaelle yo pa dakò. M pa gen pwoblèm. Li still te ka jwe wòl li. Mwen menm m ap pale bagay yo jan ke m wè l la. Men, Naëlle te tonbe nan lojik fè bòz avèk Lion. Pale de afè de pòm, de afè de seriz. Pa gen manti lan sa. Mwen te di nou sa deja. M di nou konsa ke wè biznis sinema a. Pèp la gentan damou Fednaelle deja, yo gentan renmen Fednaelle deja. Plis n ap kalonnen Fednaelle, n ap pale l mal, Fednaelle pa moun ki pale, ret nan silans li. Se silans Fednaelle k ap pote jistis li. M pa di nou tout pou n t al desann figi devan Fednaelle, men fè retrè sou sa n ap fè yo. M te di nou sa. Jodi an la, biznis sinema li lan men Fednaelle, w ap remake gen yon pakèt bann aktris la ki pran frap, afè yo pa ka mache. Lè w pran Westerlie, feyton kraze lan men l, afè de bagay sinema, Westerlie mèt kanpe lan sa, mèt pa fwe kò l lan sa, n ap gade menm cho Westerlie ap fè, prèske pa gen moun ki gade l ankò. Westerlie antre tankou fo kòb pou moman. M pa di a l'avenir ka gen afè wi. Men pou afè sa l t ap fè yo la antre kou fo kòb. Jenny Queen yo te mete anfas Fednaelle nan actrice de l'année. Menm Jenny pran frap tou. Feyton l tonbe sou bounda. E m te di nou sa. Nou wè m nou pa konnen m. Pa souzestime m. Paske gen yon pakèt bon moun ki fèt vin la ki pa konn kiyès mwen ye. Yo panse ke se yon nèg ki vin ranse, men yo bliye ke si m se yon pwomotè. Lè m ap pwomote yon atis, men pwomote l tout bon. E m konn gen gwo atis nan men m deja ke m pwomote tèl ke Blondedy Ferdinand. Te gen yon epòk m te konn pwomote Roody Roodboy. Gen yon pakèt bann moun de prezantasyon men menm mwen la, mwen te konn ede yo. Lè nou wè yon etranje vin nan mitan nou, nou pa konn kiyès li ye, rete nan silans nou swiv moun nan epi al chèche konnen ki moun moun nan ye. Se nan kou sa nou vin pran kounye an la. N ap remake pifò aktris yo pran kou kounye an la. Kounye an la yo pa konn kòman pou yo ta vin desann figi yo nan pye fanatik Fednaelle. Paske biznis yo pa mache. Makèt la se Fednaelle ki kontwole l. Fednaelle moute, l ap fè views, moun yo ap envesti. Ou pa wè lòt aktris nan moman an ki gen popilarite sa ke Fednaelle. Fednaelle antre yon pakèt bann moun avèk feyton sa k ap ravaje beton an la. Epi kounye la ou jwenn Ralph Douce k ap pwomote l ankò mezanmi, se gwo koze. Wi, m wè e aktris yo toujou ap di sa mezanmi, e biznis lan pa sèlman Fednaelle, lòt moun ke n ap pale de yo, e si m pa nan kan sa, m pa nan kan sa. M ap ba nou konsèy sa jodi an si nou vle pran l, lòt aktris k ap vini yo. Wè koze Fednaelle, Jenny Lwil, pa antre ladan l. Bagay la pase rete nan silans ou. Fè menm jan avèk Kamèn. Pa foure bouch nou nan bagay. Si ke nou wè yon pwojè pral fèt, yo di w konsa ke se pou yon bò w pral jwe, retire kò w, sove tèt ou. Paske Ayiti se yon peyi ki di, nou chak ki la nou fè afè nou, menm lè n ap di se pou fun bullshit. Si yon 500 dola antre sou YouTube lan, l ap ede nou. Menm ou menm ki pa bò ès nan peyi etranje, kòb sa, li peye yon bil kanmenm. Pa bezwen mande w pou moun Ayiti. Nou kraze tèt nou. Jodi an la, si nou lage pwojè nan lari li pa mache, se nou menm ki kraze tèt nou nan foure kò nou nan lojik ki pa pou nou. Lè w se medya, ou pa kanpe yon bò. W ap wè kounye an la, kèlkeswa Westerlie ta monte, li di yon pawòl de Fednaelle, patati patata, moun p ap okipe l. Paske Fednaelle nan moman chita, l ap fè bèl travay, epi li gon pwa lou k ap pwomote l ankò. Sa di tout sa w ap di yo la, betiz, pale anpil, y ap pase nan van, yo p ap okipe w. W ap wè lontan si Westerlie ti gon pwent la sou Fednaelle, moun rele anmwey, pa fè sa, paske pa t gen rival. Potko gen grenn grenn nan mouda k kanpe. Menm Kada tou wi. Lontan te konn rete la di betiz, moun ap kriye mezanmi Kada pa fè sa non, anmède fi a twòp kounya Kada te mèt moute al kaka. Dayè son nèg m pa janm okipe l ou konn poukisa? 1, misye pa gen pwa pou mwen, son timoun mwen wè l ye. E gen de kaka kochon m pa bay valè. Gen de chyen k ap jape w ba yo valè, ou desann nan nivo a pi menm jan avè yo. Pase m di nou sa, m son nèg ki frekan anpil, se pa tout kokorat sou entènèt m bay valè. Gade kote m sòti kounye pou m ap vin bay yon ti kokorat nou djèze valè, yon ti kofre tankou yon ti bout masisi valè. Ki panse lè l ap di moun kaka, l panse ke l ka di kaka pase Ralph Douce? Paske betiz ban m tete, kaka fè m. Lè di moun pa ka di betiz avè m. Men m p ap chwazi fè l paske m vin fè yon travay la, se pa sa m vin fè. E pa betiz m vin di sou Instagram. M vin pale de sinema. Paske mwen menm, m gen yon biznis mwen kanpe la. M p ap vin kraze tèt mwen pou okenn kokorat. E pa la m ap vin kraze tèt mwen alòske m sot nan gwo biznis. Gen de kokorat m p ap janm reponn yo. Yo mèt t ap pale avè m maten, midi e swa. M ap kite yo pale paske moun sa yo fè marketing pou mwen. Plis yo pale de mwen, se plis moun k ap vin sou paj mwen. Lè yo vin wè se bagay pozitif k ap fèt, epi m ap antre lajan. Si m pa t konn fè bon travay, m pa ta gen pwomosyon les conséquences du mensonge lan menm a 2500 dola. Se paske m ap fè yon bon travay, m vann pwodui a byen. So kounye an la, pandan ke m antre nan game nan la kounye an la, m nan Fedlame, mwen antre yon pakèt bann kokorat tankou fo kòb. Medya pa jwenn zen ankò. Menm lè ke kounye an la w ap pa, w ap, w ap, gade, w ap sal bounda w pale de Fednaelle, Fednaelle bizi nan feyton. Fednaelle bizi. Pandan Fednaelle lage feyton, l te gen dwa panse, ah, m pa konn si l ap pase non. Men m tèlman fè fanatik yo fokis. Nou tèlman pa gen tan. On moun te mèt ap radote maten, midi e swa. Si on moun pa vin di w entèl ap pale de ou, w p ap konnen. Paske nou pa gen tan timoun. Demen la feyton ap lage la, se bagay sere n ap regle. E kounye an la, yo tout wè ke yo kòmanse dòmi deyò. Paske nou menm, n ap pouse vè lavan. E sinema, biznis sinema, se Fednaelle ki kenbe l nan moman. Yo rete ap ranse, ap jwe. Nou kouri kite yo dèyè. E tren an kale kite yo la wi. So, pou m tounen nan sa, pou m tounen avèk Naël, wi, Naël gen pwojè li pral lage la. E nou tout, si nou ka bay sipò, m p ap janm di nou, a sipòte Fednaelle, e pa sipòte lòt. Nou granmoun, nou peye bil telefòn nou, e nou pa gen moun ki mete minit pou nou, telefòn nou se pou nou li ye, nou gade moun nou vle. Nou gen dwa pa zanmi avèk yon moun paske l ap joure Fednaelle, men l gen yon pwodui ki bon, si l bon, nou ka voye je. Men se konsa tou, moun sa yo te konn ap di Fednaelle de vye sotiz, degrade l, mete batistè l nan lari. Gen de bagay ou fè nan sosyete sa la kont yon moun, pèp la p ap janm zanmi w. Pèp la p ap janm zanmi w. E si pèp la kanpe yo di yo p ap gade entèl, m pa kont yo. Paske nou te konn fè twòp. M te konn vin anlè m ap gad bagay m di oh, tout bagay sa mete batistè fi a deyò. Hein? Yo bay fi a tout non avèk nèg, entèl koupe. Se sa sèlman m te konn pale. M vin la m koupe sa sèk. Kounye a y a rayi mwen, y ap rele m gwo kochon. Y ap rele m Rafaela. Paske Ayisyen depi w vin mete lòd nan dezòd yo pa vle wè w. Ayisyen pa renmen lòd. Pi gwo bagay Ayisyen pa renmen ankò se verite. Woo, si w bay Ayisyen verite l ap manje w. Mwen vin chanje game nan la. Lontan moun pa t konn wè erè moun. Ou moun pa t konn wè erè nan sinema. Men si jodi an la m ap fè yon bagay mezanmi. M fè afè m nan fason pa m jan m vle. Kounye an lòt moun kounye an la vle vin antre nan game nan. M renmen travay la. M wè travay la ap fèt anpil moun ap bay opinyon yo. Men kote m te ye? Se pa kou m ap fè l la kounye an nou bezwen vin mete ti vigil nan sa m ap di yo, ti triyang, ou konprann, ti pwen. Kote m te ye? M poste yon bagay, m wè gen moun k ap kòmante Ralph, ou pa sipoze yon bò. Men kote m te ye? At least m kanpe nan yon bò k ap fè yon bagay pozitif. Fò nou konnen ke m se yon pwomotè tou. Lajan e les conséquences du mensonge la menm ki pral ekspire demen la, m ap tann yo renouvle l. Se pou fanatik yo degaje yo la mete kòb la pou nou voye ban mwen pou pwomosyon kontinye. So, biznis mwen vin fè. Pandan ke m ap sipòte Fednaelle nan fason pa m, poukisa? Paske m apresye moun nan. Li konn sa k rele biznis, li konpòte. Mwen menm, m di Paul, wè lè m ap sipòte yon moun, m pa renmen moun frèt. M ap sipòte yon atis, fòk ou cho sou beton an. Ban m travay pou m fè. Gon bagay w ap fè, fè yon bagay. M pa ka chita la, chak 2 mwa ap lage epi kounye a m pral sipòte w. Sa m pral defann nan ou menm la a? Anyen. Fednaelle, li gon bagay l ap lage, l fokis. So kounye a la, majorite aktris kounye a ki t ap joure Fednaelle yo dòmi deyò. So, mwen menm mwen pale bagay la jan l ye a, kèlkeswa yon moun ki fache. Se verite l ye. Medam yo ki te konn kanpe anfas Fednaelle yo kounye an la, yo nan won. Yo nan won. So, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Wè men menm avan m fè live la, m di Naël m ap fè live la. Depi l anba live la, li monte m ap pran l. Men m konn l ap tande m. W ap plenyen de fanatik k ap joure w, de fanatik k ap kritike w paske w jwe wòl Fednaelle nan Actrice de l'année. Se pa yon pwoblèm. Nenpòt moun te ka fè jwe wòl Fednaelle, ok, nan sèn 4 l ap pase trè mal. Ok? Men, apre pran lyon, fè bòz, fawouche de pòm, fawouche de bagay, la l vin pèsonèl. La kounye an la se aktris lan fawouche. Se la pwoblèm nan ye. Se la pwoblèm nan ye. So kounye an la, mwen menm mwen ta renmen nou bay Naël yon chans nan kominote a. Paske Naël, mwen son timoun m pale avè l ki trè janti. E li pa maledve. Li fokis sou sa l ap fè a. Mwen menm si m ka ede l, m ap ede l. Si l gen kòb tou pou l ban mwen pou m pwomote l, m ap pwomote l. Men m vle ke tout moun yo, tout lòt yo pran egzanp tou. Gon jan pou nou ye. So, bon m wè si Naël, si Naël anba live lan di l voye request ban mwen paske gen moun ki di l la. So, m ta byen renmen w pale avèk pèp la si w kapab pou w eksplike bagay yo. Epi nou menm n ava tounen paj istwa pou nou fini ak sa. Paske Naël se moun ki di ki akan Naël pa fè respè non, sa k pa di. M pa vle moun di nou pa konn Naël, nou konn Naël. Ok? So, ok, men Naël, ok, men Naël, ok, men Naël. Lè fi kon Naël ou granmoun, e mwen gon kou fè pou Naël. Ou pa ka fè anyen pou Naël. Men se pa sa. Men Naël, Naël, oh wi. Kòman, kòman ou tande mwen? Hello? Yes, kòman ou tande mwen? Tande w, wi. Baisse le volume, chérie, baisse le volume. Wi, wi, kòman ou ye? Wi, trè enpòtan. Eten, e, wi, bese l paske si se mizik k ap jwe, ap gen copyright, yo ka desann live lan. Ok, ban m yon ti pò. So, mwen pase sou YouTube, mwen tande videyo w t ap fè an, m analize li. E mwen menm bay opinyon m selon sa ke w ap plen jodi an la, ke fanatik e ap joure w sou entènèt, e yo ap pale w mal paske se yon wòl ou te jwe, e patati patata. Men gen anpil moun tou, mwen menm tou, ke m wè ke ou te ale odela de wòl ou te ba w jwe a, e ou t ap fawouche Fednaelle. So, èske se pa tout sa ou te konn fè ki fè ke jodi an fanatik li yo ap joure w? Ou ban m lapawòl mentnan, n'est-ce pas? Ok, premye bagay m ap di, se ke mwa pèsonèlman, j'ai aucun problème avec les mauvais commentaires. Sa ke m vle klarifye, se ke m pa, m te ka chwazi pa fanatik yon moun, m te ka chwazi pa swiv yon moun, di ke m pa, m konn abitye swiv Fednaelle, se pa yon feblès, m panse ke se yon siy de grandè, paske y a pafwa kote fanatism sa a mete yon pakèt dega nan koze sinematografik la, ou di mwens nan koze sinema ayisyen an. Kòman w konprann ke ou yon pòs pou mwen e ke pou yon pakèt fanatik vin joure, vin pale lèd anba l. E anpil fwa deja, lè feyton actrice de l'année te lage, mwen menm jiska mentenan, j'ai aucune, kòmsi chose de mal, ou m pa gen okenn repwòch ke m kapab fè pou actrice de l'année, paske kanmenm li te yon bèl pwojè ki eksteryorize. Mwen menm se yon aktris mwen ye, yo ban m jwe yon wòl, mwen jwe l. Pa t kesyon de m t ap fawouche dis, m t ap fawouche dat, oubyen m t ap fawouche Fednaelle. Mwen di w sa, Ralph, mwen gade les conséquences du mensonge. M pa di ke pou m chèche yon plas nan w, paske tout moun ap jere vi yo, pèsonn pa ka ban m bwa, yo pa ban m manje, yo pa abiye m. Men Naël, ou fache paske fanatik yo, m te mete yon pòs pou ou epi fanatik yo ap joure, se sa k ba w pwoblèm? Cheri, wi, c'est ça le problème. Les gens ne me connaissent pas. Men ok, ban m pale avè nou. Mwen menm, mwen nou menm, mwen nou menm nan sinema nou gen pwoblèm avèk moun k ap joure nou, avèk kritik. Ban m di w, ban m di w, Ralph, kite m fin reponn ou cheri. M pa gen okenn pwoblèm avèk moun k ap joure m yo. Men ki pwoblèm mwen te gen. Alò se pa t menm yon pwoblèm non, m te jis vle fè yon klarifikasyon paske depi yn aktris de la te fè kòmantè, m te ka chwazi fè videyo nenpòt lè, yo pa t deranje m. Se paske gen anpil moun kòmsi betiz yo tèlman enòm. Ok, menm ke mwen menm, nou te konn ap fè ti videyo, bagay, ok, ti videyo, w ap wè l te toujou kòmsi pwomote moun pou l pwomote, li toujou pwomote kòmsi aktè, aktris yo. Se pa yon pwoblèm pèsonèl m te kwè Westerlie te gen ansanm ak Naël, ou di mwen sa pou pèmèt medya, se pa yon pwoblèm tou mwen menm pèsonèl avèk pèsonaj la. Dayè mwen pa konnen li de figi, li pa konnen m de fil an egiy. Sa ke m vle, m vle rektifye. Se ke yon pòs fèt, betiz tèlman sal, men li pa enpòtan ou moun. Men Naël, Naël, daprè ou menm, poukisa moun t ap di w betiz? Poukisa moun yo t ap di w betiz? Se paske ou montre ke w gen pwoblèm ak, paske moun ki t ap di w betiz se fanatik Fednaelle. So poukisa w t ap di w betiz? Poukisa w t ap di w betiz? Se paske gen yon bagay ou fè Fednaelle li pa kontan. Non, ou pa bezwen fè Fednaelle anyen sou rezo a petèt pou yo pale, pou yo di betiz. Une fwa ke w te jwe a yon moun, ban m klarifye yon bagay avè w. Mwen konnen se yon social media ou ye. Une fwa ke w te jwe a yon moun ke Fednaelle gon pwoblèm ansanm avèk li, kwakeswa gon pwoblèm ki te pase, pèp la tou, pèp la tou antere w. E pa antere alò, li tou mete w donk moun sa Ok, e Naël, gen moun ki di se paske w t ap fawouche e aktris la avèk pòm, ni ou menm avèk Lion, e sa k fè yo fache avè w. Pòm, Fednaelle pa rele Lion. Epi tou e pa mwen sèlman ki te fè l. Èske se sèlman kòmsi yon moun, kòmsi m pa ka di. Se la le pwoblèm Naël. Naël, wè la ou son aktris, ou son pwofesyonèl, bon, ou son pwofesyonèl nan sa w ap fè a, fò nou aprann rete neut. Se la le pwoblèm. Bon m di w Ralph, men kisa nou rele neut? Kisa nou rele neut? Èske fanatik yo konn depi ki lè mwen menm m ap gad feyton Fednaelle? Se sa m te di. Pa gen anyen k di w ke si m pa fanatik Fednaelle. Jenny Queen sot lage yon bon, ou pote kritik ou, paske mwen menm m pa gen yon pwoblèm ak okenn moun ki kritike m, paske sa, kit ou kritike, kit ou pale move, kit ou pale byen, men kòmsi ou pale, donk se sa ki kont. Donk, sa ke m te vle di, se ke, imajine w Jenny Queen sot lage yon bonm la, e vre, y a des parties mauvaises, y a des bonnes parties aussi, men se sa lavi. Ou konprann, mwen gade pa like, mwen gade feyton sa, li aprann mwen pakèt bagay. Wi, wi. Mwen gade tou les conséquences du mensonge. Paske mwen menm mwen gen 11 mwa nan sinema, donk, tankou li aprann mwen anpil bagay, ki pwoblèm pral gen ak Fednaelle? Men Naël, Naël, ou konnen ke Lion te fèt sòti nan relasyon avèk Fednaelle, epi kounye a w al renmen avè li, ou t ap pran lang avè l. Èske sa pa bay fanatik Fednaelle yo pwoblèm tou? Non, e sa nou wè, e sa nou wè nan Instagram, e sa nou wè kòm videyo, kote ke w te renmen avè l, ou t ap bo avè l, hein? W ap chache mo nan bouch mwen, ban m di w. Non, non, e sa m te wè nan videyo, e pa sa, e sa pèp la wè. Men li te gen dwa pa vre pou nou menm, men e sa nou wè nou menm. Te gon videyo yon pati nan seri a, e ke Westerlie te pran, e ke nou tou lè de te konsanti, li pran epi li lage. Se nòmal, tout moun konn fè l, yo konn fè sa. Epi dayè, se pa sèl feyton Westerlie a ki te gen pati bo la. Men, èske w renmen, èske w te renmen a Lion? Tande, tande. Fè Lion monte w a poze l kesyon sa. Kesyon mwen menm ki twòp pou mwen. Non, m ap poze, paske e sa te fè pèp la konnen w renmen a Lion. Epi m pa ka reponn li tou. Li depase m. Paske pase m konnen tèt mwen. Epi ban m di nou, feyton an pa t janm te gen pil pran lang, pran lang ladan l. Pa bliye gen pwofe, talè, talè ras, gen pwofesyonalism, y a le dynamisme. Gen bagay sa yo nan feyton. Non, non, nou montre w sa. Tande cheri, nou montre w sa w vle, nou montre w sa w gade a. Men mwen menm avèk Lion te trè pwofesyonèl, dayè Lion se yon gran aktè, li jwe byen. Kèl rapò? Menm si Fednaelle te ansanm a Lion, sa pa regade m, m ap jwe yon wòl, mwen jwe yon wòl. Yo ban mwen jwe yon wòl, mwen jwe yon wòl. Men ki pa gen rapò, kòmsi la m t ap pran lang a Lion, sa se yon pwoblèm, piske Lion ta Fednaelle, m pa sipoze jwe a Lion. C'est quoi l'affaire? C'est quoi l'histoire? Kot bagay sa sòti? Fòk sa sispann. Non, non, nou pa di, non, mwen menm pèsonèlman, m pa di konsa, non, tande, mwen menm pèsonèlman, tande. Naël, Naël. Ok, Naël, mwen menm pèsonèlman, m pa di konsa ke pou pa, ni pa pale a moun, ni pa bagay, but, e, ti pwen ke m kenbe m pale an, se ke m wè w ap plenyen pou fanatik k ap joure w. So, si ke fanatik ap joure w, fò w konnen ke ou menm, e paske w lage kò w nan batay. Se sa sèlman. E sinyal la pa bon non, m pa konn se mwen ki pa tande w, but sinyal ou pa bon ditou, ditou, ditou. E medam e mesye, nou tande m hello, hello, hello. Oubyen se li ki pa pase byen pou m konnen, paske m pa tande l, m wè l ap vire, li manke sinyal. E nou tande mwen? E, hello, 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 hello. Alo? Alo? Wi, wi, alo, ou konnen, depi avan, Digicel ap bay pwoblèm. M vle w byen pale, m vle w byen pale. Pa kesyon kòmsi ke... Naël, se kesyon m ap poze w, chè. Ou konnen mwen menm se sa m fè, m poze kesyon. Men, e, Naël, ban m poze w kesyon, Naël. Se feyton, gade, feyton t ap jwe ladan ki rele lè konse, ki rele e, e, la, e, actrice de l'année an. So li kanpe, ou pa ladan ankò, yo mete w deyò, sa k fè, sa k pase e feyton sa menm? Ok, mwen menm tou m ta renmen poze menm kesyon sa e ke m panse ke se yon bèl pwojè, m panse mèt pwojè a ap reponn kesyon an. Ok, so, nou kanpe li. Mèt pwojè a, mèt pwojè a mye plase pase m pou l reponn li. M pa konn si l kanpe, m pa konn si l pa kanpe, m pa konn si l kontinye, m pa konnen anyen. Paske mwen wap fè yon lòt bagay. Mwen wap pral fè yon bagay la, mwen wap pral fè yon bagay la, li gen bèl postè, e ou fè m konnen ke l pral bèl, m ap tann trailer a. E si w deside al fè yon lòt bagay, èske se pa paske nan sa w ye ladann nan ou pa ladann ankò ki fè ke w pral fè afè pa w? Non, men avan m te nan actrice de l'année, mwen di w sa gen 11 mwa nan sinema. Avan ke m te nan actrice de l'année, m te toujou gen pwojè pa m. M te gen yon pwojè sou YouTube mwen ki rele A Cœur Brisé. Mwen gen yon lòt pwojè m ap travay sou li ki rele Handicap. E la mennan, e la mennan, m ap menm pral sòti mauvaise, mauvaise proposition. Donk se pa une question de actrice de l'année ou pas. Se pa une question de actrice de l'année ou pas. So, e ki chanjman ou menm w ap mande? Pèsonèlman ou pa, medya a t ap fè yon bèl travay, se sa m ka di. M panse ke se pa premye moun ki te fè kòmsi li konn ap fè blag pou aktè, aktris, ok. Se pa premye moun ki konn fè sa. E m panse se pa yon pwoblèm pèsonèl tou li te genyen ansanm avèk ki ke se swa. Mwen menm se konsa m ye, m se yon moun ki onèt, sa m ap di la m di l. Oh, w ap pale de Westerlie. Men pwoblèm ki vin genyen an la, Se Fednaelle kounya ki ramase e tout fanatik yo. E focus yo ramase la kounya wi. Se sak pwoblèm nan. Mwen menm m twò piti, m twò piti pou zen sa. Ou konn sa ki te entrige m, paske zen rezo sosyo pa zen m. Mwen pa yon moun konsa. M pa swiv rezo sosyo, e tou m pa gen kalib, m pa gen stil pou m ap pede joure, tire piti non m t ap gentan nan gwo pwoblèm sou rezo a deja. Donk m pa chwazi sa, m pa swiv rezo sosyo. Sa ka rive kounye a m santi m fyè paske gon pati m wè kòmsi pafwa sa ka rive w poste yon bagay mwen de bien ou de mal, ça me plaît et ça me fait plaisir. Vrèman mwen te di w sa tou. Donk cette histoire de Fednaelle, Jenny Queen, se 2 gwo moun k ap fè yon pakèt efò nan mond sinematografik la. Se sa m vle moun konprann. E m panse li pa t janm soti nan tèt ankenn moun. Men sa ke m vle nou konnen, gen yon pakèt lòt jèn k ap fè efò. Imajine w gon Estila ki jwe nan Li Domine m, li soti yon feyton ki rele Le Dilemme. Se tèt chaje. Se tèt chaje. Mwen menm sa ke m te di, piga yo kanalize, piga yo kanalize yo sèlman pou sou Jenny Queen a Fednaelle, sinon n ap tou fèmen mond sinema a nan 2 moun sèlman, nou pa janm bay lòt moun yo pòt opòtinite pou yo avanse. Enben, kiyès ki koz sa? Ou kwè e nou menm ankò ki koz sa? Nou menm ankò ki koz sa, paske n al fè klan. E klan n al fè, e pwoblèm sa nou genyen. Bon, m pa konn pale de nou menm nan, m pa konn de kiyès. Non, m pa pale de ou menm nan, kòmsi wè tout pwoblèm sa ki vin gen nan sinema, se paske n al fè klan. Kisa w vle di? Kisa w antann pa klan? Kòmsi, men wè kòmsi gen aktris, gen aktris ki dakò jwe pou yon lòt, li pa vle jwe pou yon lòt, yo kanpe nan yon bò, yo plis sipòte yon lòt bò, e konsa m wè l. Ok, ban m di w yon bagay. Nan menm kesyon sa, èske si yon moun pa nan kan Fednaelle, èske m pa sipoze al jwe pou li? Non, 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 non. Lè konsa w rete neut. Non, non, lè konsa w rete neut. Men pa gen anyen ki di w pa rete neut. Ban m di w Ralph, pa gen anyen ki di w pa rete neut. Bon, e sinyal toujou, nou konn kòman bagay yo Ayiti. Still, still, still pwoblèm, still pwoblèm. Ebyen ok so, wow. Bon. Bon, gon pwoblèm, gon pwoblèm entènèt Ayiti, nou ka eseye konprann sa. But, e, bon. Mwen w ap plenyen de fanatik yo kounye an la ki ap joure w. So, ou menm kisa w ta renmen di yo? Èske w ta renmen, e, e, e. Si w ta renmen, bon, mwen menm sa ke m ta renmen di, e, c'est que je me connais, ok, c'est pas YouTube qui va me valoriser, je connais ma valeur, d'ailleurs, c'est la valeur d'une valeur, c'est la valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur. Moi, je suis une valeur, mwen konnen kiyès mwen ye, mwen konn tèt mwen, mwen konn sa m ka fè, mwen konn sa m ka ofri, mwen rete nan kwen m, m ap fè pwojè m, donk mwen menm, dayè, se yon medya kòmsi ou rann mwen sèvis, dayè ou toujou di m renmen swiv mwen, Estela ankò se yon moun ke w apresye, epi ou poste cover a mwen, se tout yon kòmsi fyète pou m di w waw, m renmen sa. E sa ke m te vle klarifye tou, si yon moun pa vle gade, I don't really care about that because, men si yon moun gade tou, sa ap fè m plezi paske m ap gen plis vizibilite, plis moun ap wè feyton. Men ou pa ta renmen anpil moun sipòte w? Ou pa ta renmen fanatik Fednel yo sipòte w? M ta renmen tout fanatik sipòte m. Se pa sèl fanatik Fednaelle yo. Men pa kont, m pa fòse okenn fanatik sipòte m tou. Ou konprann? M ta renmen tout moun sipòte m. But e si w sòti epizòd la, ou pa fè views? Ban m di w cheri, m ta renmen tout peyi a sipòte m. Se pa fanatik Fednaelle sèlman. Men pa kont, sa pa vle di ke si yon fanatik yon moun pa sipòte m, sa pral deranje m. Se sa m te vle klarifye. Mwen menm, mwen menm, si li, depi lide m di m, depi konsekans di mansonj lage mwen gen tan, m ka toujou gade l. Fòt pa m lage l, yon fon bèl feyton la, yon fon bèl feyton, m ap gade l. Esti Lidomi fon bèl feyton ki rele Le Dilemme, m ap gade l. Jenny Queen fon bèl feyton ki rele Twilight, m ap gade l. Ou konprann? M konprann sa w di a. Antoulèka, istwa de kan, m te klarifye sa avè w deja. Zanmi, kòmsi, jwe nan feyton pa detèmine ki kote w kanpe, ki klan w ye, ki kan w pa ye. On ti blag fèt pa detèmine ki kan w ye. Nou pran bagay la twò pèsonèl. Dayè, ki, ki, men, men, Naël, ou te pran pèsonèl tou, Naël. Tande, wi, tande. Naël, ou te pran pèsonèl tou, Naël. Tande, tande, tande. Tande. Pase ou pa ka di pèp la sèlman, ou te pran pèsonèl tou, Naël. Tande, non m pa pran pèsonèl. Bagay pòm rezen sa, cheri. Ou konn sa k pase? Pa gen moun ki pa fè ti videyo sou li. Ah, Naël, depi ou fè videyo sou li, sa di konsa ke si w ap fawouche, w ap fawouche l. Non, men ban m di w, enben tout atis yo te fè l. Enben Naël, enben tout atis ki fè l yo se fawouche y ap fawouche l wi. Non, men bon, men se sa m di w, se pa yon kesyon pèsonèl. Men se sa, se sa. Sa se pèsonèl. Si moun nan di w yon bagay, si moun nan di w yon bagay, w ap entèprete l. Sa vle di konsa ke se, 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 sa vle di konsa ke se, se, se fawouche w ap fawouche l. Non, men m vle w konprann tou, mwen vle w konprann tou, Fednaelle pa rele pòm, li pa rele seriz, li pa rele bannann, li pa rele patat. Une fwa ke w pa pwente moun nan, ou pa site non moun nan, ce n'est rien. Dayè, MK fè ti videyo, yo konn di pòm seriz. Gen anpil lòt atis, Christie pale de pòm seriz. Pase yo ipokrit, pase yo tout se ipokrit yo ye. Christoo pale de ti pòm seriz, m konn ap gade ti live yo, men se pa vrèman pwoblèm yo ka Fednaelle. Konpa, bon, bon zanmi Fednaelle, bon baz Fed, yo pale de ti pòm seriz. Kisa k gen nan ti pòm seriz, m pa ka di l. Ok, ok, ok. Ebyen. Ou konprann? Se pou mwen te panse, mwen menm m te panse. Men sa m vle moun konprann tou. Se pa ke repliye m repliye paske Fednaelle se li se li ki manman Queen Cinema. Non! Non, che, sa pa ta anyen, non, sa pa ta anyen ou eskize w devan fanatik yo. Sa pa anyen. Non, men eskize m poukisa m pa fè fanatik Fednaelle anyen. Je n'ai pas me. Paske ou menm ou konnen ke ou se aktris, ou se yon figi piblik. Ou se yon figi piblik, so e fanatik yo vrèman enpòtan pou san fanatik pa gen atis. Ralph, poukisa w ta vle m ekskize m devan fanatik yo menm? Non m pa di w, non m pa fòse w non. Mwen di w konsa ke w se yon figi piblik, w ap bezwen, w ap bezwen tout moun. Non, mwen konnen, men ban m yon rezon, ban m yon rezon, ban m yon grenn rezon. Ok, m pa di w pou enkline w devan fanatik ditou. Mwen di w konsa ke antank aktris, ou bezwen tout moun, ou bezwen tout moun, so tout kote gen ou kapab jwenn vizibilite pou ou pral lage yon pwojè la. Pa gen jwèt ladan l, ou depanse pou pwojè a, ou ta renmen gen views, pa vre? Ou bezwen fanatik Fednaelle, fanatik tout moun. Men moun ki gen pwoblèm avè w yo, sa pa anyen avèk sajès ou di konsa ke m mande nou padon, m p ap fè sa ankò, nou kite sa. Mande, ban m di w yon bagay. Banm di w, banm di w yon bagay. Ou wè m depi maten m nan la wè menm byen m poko benyen, m te di w sa banm 15 minutes paske m ap an reta. Banm di w, e, ce que je veux que tu saches, c'est que les gens ne me connaissent pas. Je ne les connais pas aussi. Epi Fednaelle François, se yon grande actrice k ap fè yon pakèt travay nan mond cinématographique la, ainsi que les autres actrices. E sa ke m vle di ankò tou, le fè ke m te jwe nan yon pwojè oubyen le fè ke m jwe nan yon pwojè, sa pa ve di ke mwen kanpe nan yon kan. Epi sa m te toujou di l, je ne pas m'excuser devant qui que ce soit paske mwen pa fè okenn moun anyen. Si m jwe, si m jwenn pou m jwe nan 10 pwojè menm jan avèk aktris de l'année kounya la m ap siyen kontra kounya m ap rejwe l. Se pa yon kesyon de repliye ou pa. Se yon kesyon pwofesyonalis. Anpil fanatik tou yo kraze mond sinema, fò w pale avè yo, fò w di yo sa. Nan bagay klan sa, nan bagay fanatisme sa, nan bagay fanatik agoch adwat, y ap kraze mond sinema. Eben Naël, pa gen klan ankò paske depi lè m vin la m kanpe bagay sa. Pa gen klan ankò. Se yon sèl klan k gen, se Fedlame l ye, pa gen lòt ankò. Bon, mwen menm pèsonèlman, m renmen sa wi, m renmen sa w fè a. Mwen menm pèsonèlman, Non, pa gen, gade, gade, pa gen manti. Naël, Naël, nou pa bay tèt nou manti, Naël. Nan medam yo la, se Fednaelle k ap mennen li gen feyton. Pa gen manti la. Moman se Fednaelle li ye. Pa gen klan ankò. Men nou pa gen pwoblèm a yon moun k ap mennen ou pa, Ralph Dose. Enben sa m di w cheri a, sa di konsa ke w ap bezwen fanatik yo. Pa gon pwoblèm a yon moun k ap mennen. Pa gon moun ki gen pwoblèm a yon moun k ap mennen ou pa. Mwen bezwen tout moun cheri. Mwen bezwen tout moun. Men pa kont, Enben sa te fè, sa te fè m mal paske ke mwen, paske mwen, sa te fè, sa te fè m mal nan lè mwen m fini. Non, mwen jwe yon wòl, mwen jwe mwen fini, Ralph, si m jwenn jwe 10 wòl ankò m ap jwe l. E Actrice de l'année se te yon bèl pwojè. M pa gen kòmsi se, e jiska mentnan se yon bèl pwojè. E m pa gen pou m di, hey, you know what, e nou te gen rezon, nou te gen tò. Non, men nou pa t gen okenn pwoblèm ak Fednaelle. M pa kwè Westerlie te gen okenn pwoblèm ak Fednaelle. Ou konprann? Donk, sa m vle di tou, mwen ta renmen tout moun gade feyton an. M ta renmen tout moun gade l, paske se yon bèl pwojè li ye, m fè anpil efò pou sa, m fè anpil efò. Si fanatik Fednaelle yo gade l, m ap kontan. Si yo pa gade l osi, bon, m pa gen anyen m ka di, sa deranje m, paske kanmenm lavi kontinye. Se pa kanmenm les fanatik Fednaelle ki kont sèlman, il y a des autres personnes, il y a Naël, Naël, Naël. M ta swete tout fanatik vin gade. M ta swete Fednaelle gade, moun Fednaelle yo gade. E kilè w ap lage pwojè w la? Pardon? Wi, jan m te di w la, e teaser ap soti weekend pwochen. Eben, m ap tann, m ap tann teaser a m gade mwen sa w pote bay moun yo. Epi, gon kesyon la mwen, gen kesyon mwen te repoze m ankò. M panse si w monte l, ou rele Lyon, monte l ba Lyon, Lyon ap di w si l te avè m oubyen si l pa avè m, oubyen si n toujou ansanm tou. L ap di, l ap reponn sa. Paske fanatik sa yo, yo konn vi prive yo. Eben, e sa k fè fanatik Fednel yo ap joure w la, wi. Ah, men mwen menm pa. Men sa pa deranje m vrèman, paske, ban m di w, Non, sa deranje w paske w ap fè live. Depi w fè live sou sa w ap plenyen, sa deranje w. Non, m pa plenyen, men non, fò m eklèsi fanatik mwen yo, m gen moun ki renmen m tou k ap gade m. Pa fè sa. Valè moun ki fè l. Valè moun ki fè l, cheri, sa pa fè sa. Mwen di w sa, wi, Lyon nan moman sa ankò, menm wòl la, ou di mwens nan yon lòt wòl, e pa paske Lion pa a Fednaelle ankò pou pèsòn pa ka jwe a Lion. E pa paske tou, kòm si te gon ti mezantant ki pase antre Westerlie a Fednaelle ke m pa t vrèman byen konnen, paske bagay sa yo pa regade m, ou di mwens ran sa yo pa ran m, nivo sa yo pa pou mwen. Mwen kanalize m sou rezo a nan yon bagay ki trè, ki trè Men ban m pale avè w tou, Naël antanke fanm, pa gen pwoblèm non, di m konsa tou, tande. Naël, men sa pou nou wè, men sa pou nou wè, tande byen. Ok, Naël, ban m pale avè w. E, nan gran peyi, gen de bagay yon gason fè, yo tou retire l nan sosyete an, fanm kore fanm. M pa di Lion, bon, nou pa konnen, nou tande rimè k konn ap kouri, rimè k t ap kouri ke Lion konn bay Fednaelle kou, men jan Lion fè l sou entènèt lan, li avili on fi l te avè l. Ou menm antanke fanm, kòman ou menm ou santi w nan moman sa ou menm? Antanke fanm, pou wè w byen avèk on gason ki ap avili on fanm li te avè l. So, sa pa deranje w? Bon, onètman, mwen menm mwen se yon moun ki trè feminis. M trè feminis, sof sa ke m ka di, istwa 2 moun ki ansanm, se 2 moun ki jere l, paske m pa t konnen relasyon Lion, m pa t konnen relasyon Fednaelle. Ou konprann sa m di w la? Non, ba la te pale sou, non, la, la, si w di m ou pa t konnen, si w di konsa ke ou pa konnen. E manti w fè paske ba la pale sou entènèt. So, si ke, bon, gade wè Chris Brown, Chris Brown leve men sou Rihanna, gon pakèt bann lòt fanm alepòk ki pa t menm vle ale kote Chris Brown. Fò nou gen solidarite nan kominote a, fanm sipoze kore fanm. Poukisa nèg la lè l fè tenten, medam yo plis kole sou li? Si nèg la fè yon bagay ki pa bon, m pa di konsa pou pa pale avè l non, men kanmenm gen de distans ou kapab pran. Ban m di w, men ban m di w, ban m di w yon bagay. Ban m di w Ralph, Ralph, Ralph? M ap tande w mèt pale, m ap tande w. Alo, alo. Èske se rimè ou tande? Èske se rimè ke ou tande ke Lion te konn leve men sou Fednaelle oubyen se Fednaelle ki te di w sa? Pou m ka bay avi m. E, valè rezo k t ap bay bagay la, ou menm, ou konnen, menm Westerlie t ap pale de sa tou. Sa vle di, ou konnen. M pa t okouran lè Westerlie t ap pale de sa. Paske mwen menm m vle, Bon, anvan m bay opinyon m, m vle menm lè ke, ok, menm lè ke nou pa gen prèv, menm lè ke nou pa gen prèv li te bay kou, Ok, menm lè ke pa gen prèv li te bal kou, men online li vini derespekte fi a. Men banm di w, mwen son aktris ki jis jwe yon wòl. Online li derespekte moun lan, li t avè l, mwen menm m pa ka di wi l byen fè, m pa ka di non l byen fè. Mwen menm si m te nan yon relasyon yon moun, yon moun ta respekte m, m t ap gade sa mal, m t ap gade sa trè lèd. Men banm di w, Lè banm di w, konsa, menm antanke fi, ou rete lwen de bagay sa, wi, sa k ap jwe w la, wi. Non. Depi nou aksepte byen avèk moun w ap bagay avèl, se, Imedyatman la m reponn ou. Imedyatman, banm di w. Imedyatman la m reponn ou, swa pou Fednaelle, swa pou Lion, swa pou Jenny Queen, swa pou Westerlie, swa pou kikot, kòmsi ki autre, ou di mwens, ki d'autres personnes, kanmenm yo pral di mwen nan klan. Sa ke m vle di w, se ke m pa vle klan. Onètman, si yon moun leve men sou yon fi, ou pa, li pa akseptab. Men m pa ka opine kòmsi 100% sou sa, paske m pa konn si Fednaelle te konfime l, m pa konn si Lion te konfime l tou. M pa ka opine sou sa. Ou konprann? Men leve men sou yon fi, pa janm yon bon bagay. Nenpòt gason k leve men sou yon fi, menm gason an konnen ke li pa yon bòn choz. Men kounye a, èske se vre? Èske se pa vre? Èske se fanatik k ap di l? Èske se pa fanatik k ap di l? Ou konprann sa m di w la? Onètman, e konsyaman, moi même, je n'ai rien contre Fednaelle François. Pour dire Fedna François est une bonne actrice, une grande actrice qui fait sa route, qui suit sa Bon, Naël, kòm mwen pa ka tande ou, live sa gen la, m ap kanpe li la paske m pa ka tande ou. Ou gon pwoblèm sinyal kote pou la la. Naël, ou gon pwoblèm sinyal, m pa ka tande ou non. Nou gen n ap kanpe entèvyou a pou jodi a. Hello? Hello? Bon. E nou pa ka tande Naël, e gon pwoblèm de kominikasyon an Ayiti. So, m pa konnen, e nou pa ka tande Naël la. So, se yon ti entèvyou m fè avèk Naël. So, pa kont, si nou ta gen opini, bon, si nou ta gen opinyon pou n bay, nan live sa m pa pran opinyon, m ap koupe live sa, epi pwochen live m ap fè, m ap fè yon dezyèm live pou pèp la pale. So, wi, e m te vin bay opinyon m sou sa ki m wè Naël t ap di yo. E, bon, malerezman, nou tande pi fò nan sa Naël di, men ou gon pwoblèm de kominikasyon, m wè Naël tonbe, e, bon. E nou konn kòman entènèt la ye Ayiti deja, anpil moun ap plenyen de sa. M t ap pale avèk kèlke zanmi m tou, m pa ka tande yo, gon pwoblèm entènèt an Ayiti, e si se Digicel ankò k ap bay pwoblèm. So, e, e, Bon. E pou opinyon, e pou opinyon piblik, n a pran opinyon piblik aprè. E pou sa, e bagay. So, efektivman, wi, e konsekans e du mensonge, e n ap lage demen, e pwochen epizòd lan la. E mwen menm, e n ap kontinye pwomosyon an jan pou l kontinye. E wi, menm travay la, e menm bagay la. So, e mwen menm, m pa swiv kòmantè moun, but mwen gen anpil mwen, e konbyen moun la ki, mwen anpil moun la, oh. Gen anpil moun la ki voye demand pou yo pale, so se pa kounye a, e m ap fè l nan pwochen live la. Mwen m gen 48 minit la. Bon, si m gen tan pran 2, 3 moun la, e nou te ka tou fini. Nou te ka tou fini ak sa. Paske se inèdtan mwen e yo bay kounye a la. Bonswa Belia, kòman w ye? Senatus. Se Nelus, kòman w ye? Ok, so, e fè m konnen se m mèt tounen bak oubyen m mèt tou ale. Bon, e pa kont, e n ap tou fè ti entèvyou sa avèk zanmi yo, e ki sou Instagram, aktè, aktris yo, so nou bezwen dekouvri lòt moun, gen lòt moun ki gen ti pwojè, e ke yo pral lage kounye an la, gen moun tou ke nou pa konnen. Lè nou fè konesans avèk moun sa yo, li ankò mye, li ankò, li pi bon. Ok? E m ap tounen bak oubyen ban m tou ale. Fè m konnen. Pale cho. Pale cho, fè m konnen. Èske m mèt tounen? Mwen gen 8 moun ki voye mande pale la. Ya samdi li ye tonton. M pral gade yon fim la, papa. M pral gade yon fim la. Èske w konprann? E kite entèvyou sa la pou m lage l sou YouTube, papa. Bonsoir, e Derilus. Ok, m ale, m ap tounen ankò. Bye bye.